Bonjou tout moun. Bonjou. E jodi a m felisite nou paske nou bay tan e gen kèk moun bon nou pa reyini, men gen moun ki te wè m a Maravinas. A de. E jodi a mwen vini pou m pataje yon sijè ansanm avèk nou ki se lè yon jèn ap evolye e lè yon jèn ap evolye nan sans de relasyon. E mwen te di nou kòman moun ka jere yon relasyon damou san pa antre nan relasyon seksyèl. E kounye a lè w vin deside marye ansanm avèk moun sa a ou pral fè vi w avè l, oubyen moun sa a ou pran. Konsa tou konn jwenn gen fanm ki ale nan sans divèjan, yo pa ale nan sans konvèjan. Kisa m vle di pa la? Konsa tou, w ap wè gen fanm ki pa gen tan pou bay mari yo afeksyon, konsa tou w ap wè gen gason ki pa gen tan ki pou bay madanm yo afeksyon. Kisa k vin pase? Lè sa w pral wè anndan an pral gen yon divizyon. Divizyon an se, ou pral wè gason an pral chèche jwenn yon ti sou kote, e ou pral wè fanm nan tou, lè l sot deyò a, li pral jwenn yon seri de mo jèn gason pral di l, li pral bliye si l marye. Ebyen nou menm nan klèb literè, mwen fòme nou, sa pa ta dwe rive nou, nou dwe chouchoute madanm nou, nou dwe ancheri mari nou pou n moutre li gen yon vi. Menm ke nou ta pral fè bagay ki plis enpòtan, depi mari w di l bezwen w, ou sipoze kite sa w pral fè a pou w fè sa l vin mande w la. Menm jan an tou, si se fi a, fi a sipoze kite sa l pral fè a pou l bay mari l afeksyon. Men de no jou, jèn kounye yo, yo pa fè analiz de sa. E tou, fò w byen siveye lè w fèk kwaze yon moun pou w pa fè foli di w renmen l. La fò w mete sa nan tèt ou, paske ou pa konn kiyès ki bon, kiyès ki pa bon. E nan kesyon tou, yon moun ka kwaze yon moun ou vin fè foli a, fò ta gen yon nonb de tan w ap gade moun nan, atitid moun nan. Bon, mwen menm se sa m t ap di nou, sa m espere nou konprann mwen. E lè n gen mari nou pou ba l tan nou dwe ba li a, paske menm jan Bib la di l nan Jenèz 2 vèsè 24 li di w, lòm nan kite papa l ansanm avèk manman l pou l al fè yon sèl ansanm avèk madanm li. Se menm si tou lè w gen pwoblèm tou, kèlkeswa li te ni manman w, ni frè w, ni sè w, ni zanmi pa ka antre ladan l. Se ou menm avèk madanm ou pou antann nou pou relasyon mache byen. Mèsi, sè tout bonjou. Hello, sister. Frè. Kòman chita? Ou met men nan machwè m la, chè. Ou fatig? Sa k di w fatig sa? Ok, kòman w kouche avèk fanm nan? Li trè byen wi. Li trè byen gras a Dye. Okontrè, se paske mwen pa t planifye donk mwen te fè yon maryaj kontra pou 2 zan. Aprè sa. Kòman maryaj kontra pou 2 zan sè? Wi, kontra. Aprè 2 zan, nou t ap marye. Kòman sa? Esplike m kòman maryaj kontra pou 2 zan. Ou fè maryaj kontra, 2 zan, w ap viv 2 zan avèk moun nan. Sa pral depann de fason moun nan ye. Aprè sa, ou divòse. Si ou ka, si ke moun sa pa vle mache, ou divòse. Ou kite l nèt, e si ke li vle mache tou, ou marye. Ban m di w bagay sè. M panse l t ap vrèman pi senp depi lè n pran san nou, nou pran tan nou epi nou fè yon maryaj. M panse Bondye pran plezi l nan maryaj kontra. 1 an, 2 zan, nou fòme yon relasyon apre 2 zan, nou divòse. Ok, ban m di w yon bagay. Peu importe jan Bondye pa pran plezi nan maryaj kontra, certes. Men, nan maryaj kontra gen anpil bagay pou pral dekouvri. Ou konn yon moun trè byen, olye ke nou plase nan kay. Nou oblije nou marye kontra. Pè Lerès. Monchè, kounye a m vin konprann ou e ou se yon sitwayen nan zòn nan. Ou menm ki pa janm di m sa, gen anpil moun ki di m sa. Ou se yon sitwayen. Paske, m pa ka viv san m pa gen yon moun. E lòt jou m gen yon grangou, m pa konn sa m fè. Lè m kouri al kot manman m nan, manman m pa fè m anyen. Men si m te gen yon fanm. Ah, epa w wè koze a. Epa w wè koze a. Sa k dou fanm dous. Lè se pa ou konn di fanm dous. Se ou ki ka di m. Men sof ke m bezwen fanm pou fè manje pou mwen apre maryaj, m antre nan yon ti bagay avè l. Ah, se konsa w bezwen fanm nan? Wi. Enben ta sanble se kote a pou ta ale. Ou konprann? Pou bay fè youn pou ou, paske yon fanm p ap asepte sa nan men w. Kisa? Kòman pou bay fanm nan fè manje epi ou pa bon. Gade koze a, di yo monchè se bagay moun bagay ou menm sot wap pale la. Leve sa wap di konsa. Ah se nou menm oh. Ou pa ka voye bay moun nan fè manje. Kòman manje a? M pa fè manje, men lè si m pa marye m ka antre nan fè lòt bagay. Ah sa se koze labib wap di la wi oh. Sa wap di la ou menm. Men lè labib la lerès nou pa dwe aplike l. Si tout moun te aplike labib lerès pa tap gen tout bagay sa yo nan peyi a. E ou menm se pa kòman pa tap gen anyen. Monchè te mete tèt ou sou zepòl ou tande. Pandan ke m pral viv avè l nan kay, nan plasaj, Bondye, Bondye pa pran plezi ladan l. Pandan m pral marye pou tout tan, m poko gon mwa maryaj mwen kraze. Vo mye m pran kontra. Èske m ap ka viv avèk moun sa anndan kay? Se lè w ap viv anndan kay avèk moun nan, w ap tout defo l gen. Ok sè, bon bon. M panse bon kote nou toujou ale nan koulè kiltirèl. M panse ke yo toujou bay enfòmasyon ki vrèman enpòtan konsènan maryaj e konsènan tou lè de moun renmen. Dakò avè m? E m panse l t ap pi senp, l t ap vrèman, vrèman pi bon tou, nou pran san nou, e nou reflechi, nou analize kòman vi a prale, paske lè ou kwaze avèk moun nan, dakò avè m, ou kwaze avèk moun nan, nou chita, ou dakò, avan nou antre nan kay, epi nou pran tout tan nou, nou planifye yon maryaj, yon maryaj pou tout tan. Men m pa vrèman, m pa baw manti, m pa vrèman kontan maryaj kontra sa. Non, li pa rantre nan sans mwen menm menm. M pa di l blan nan sans ou, men m di w yon part de vérité. Vérité an sè ke m di w sa deja, se lè w ap viv anndan kay avèk moun sa, ou pral konn ki mœurs li gen. Marye pou tout tan, ou ka pa rete fè menm 1 an ou genlè pa rete fè. Imajine w si ke m ap viv avè l nan kay la, m di w sa ankò, m vin wè tout defo ke l genyen, si ke m pa ka kontinye, aprè 2 zan m pa gen nèg sa ankò. Mwen m pa gen pwoblèm, men sof ke mwen menm m pa vrèman trust nan jan de maryaj sa yo. M panse, m pa konnen si sè w konn sa, m pa konnen si w konn sa, men m panse ke m pral chita, m pral planifye avèk madanm mwen. Epi, m ap konnen tou, paske gen de kesyon fò m ka poze, fò m ka, gen de pèsonaj fò m te ka poze kesyon sa, paske gen bagay m pa vrèman konprann maryaj, kontra, m pa vrèman konprann pou mwen menm, m pa pran plezi ladan. M pa kwè labib pran plezi nan sa. M byen di w wi. Dye pa konnen, Bib pa konnen, certes. M pa ka plase nan kay la. Sista tande cheri, m wè kote w ye a, e m dakò avèk sa w di a. Men m panse, lè de moun marye, ou marye, ou marye nèt. Dakò avè m? E lè konsa m panse Bondye ap priye. Ban m di w tou, lè ke ou marye, aprè 1 mwa, 2 mwa, nèg sa kòmsi li vin pouse tout grif li, fi sa tou, li vin pouse tout grif li. Avan w marye avèk yon moun, se pou kontwole, paske tout kote nou fè, nou renmen, nou fè tout tan nou renmen, pa vre, nou abitye, nou sòti ansanm, nou dyaloge, m panse ke w ap konprann mès moun nan. Ban m di w yon dènye bagay pou m fini. M di w sa, ou gen dwa fè tout tan w renmen avèk moun sa, ou pa janm konn kiyès li ye vrèman. Gen defo w ap dekouvri nan moun nan, se lè w anndan kay avè l. Ok sè, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm si w te pa pale avèk lòt sè w. Epi m wè kòman n ap aranje avèk sa. Dakò, m pral fè w kouche. Eh pa gen pwoblèm mon chè. Dakò frè m. Ah, pòte w byen. Ou menm tou. Alright. Maryaj kontra. Sa m pa konprann, m pa ka imajine. Konn se gason ye, se pa jip ou pote nan kay ou non. Oh oh. Lerès kisa w vle m fè etanke zanmi? Kisa w vle m fè etanke yon pè nan zòn nan? Ebyen se sa w di w fè a se yon bon pozisyon, w ap pran yon moun, men w pa ka di w ap pran moun nan pou bay moun nan fè manje pou ou. L ap lave tou Lerès. Ebyen se pou manje w ap pran moun sa se dyòl ou sèlman w konnen. Oh oh. Kisa m dwe konnen ankò Lerès? Ah men se fò w jwe, w jwe ansanm avèk li. Ebyen. Men w ap toujou, l ap kite w wi. Fanm sa p ap ret ansanm avèk ou vre non. Paske l ap wè se yon valpè w ye, li p ap ret ansanm avèk ou. Oh. Sa se jan ou menm mesye. Tès, ou pa di m, ke m pa konn kisa pou m fè. M di ou te, m te di w, ou te di fò m gen fanm. M di w m ap gen fanm nan, kounye a ou di m lòt bagay ankò Nérès. Fò gen fanm nan, lè w gen fanm nan, se pa pou l fè manje pou w sèlman non. O li menm tou fòk li manje tou. Wi, nan manje ki fèt la, l ap manje. L ap manje? Wi. Oh, m konprann. M konprann jan w ye a. M konprann. Li kòm pastè ak di w sa la. Ebyen, Nérès, m gon bit m ap swiv. Oh. Pè Nérès, m p ap ka rive non. Ebyen, degaje w, mesye. Degaje w. Pè Nérès, m ap gade pou wè si m ka jwenn fanm nan. Ebyen, mete sa w ka fè, mete sa w ka fè pou wè si w ka jwenn fanm nan, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, degaje w. M kontan wi, Pè Nérès. M kontan, mwen menm tou. Ebyen, oke. Ay tonton, gade seri de moun mezanmi oh, pou sa pou yon manman ap kale met sou tè? Gade koze mezanmi oh, non mele a bagay sa oh, men gwosè soulye nan pye li. Sè m, Kòman w ye? Kot frè m? Kot frè m? Li kouche nan chanm nan. Nan pa sale l ale? Apre sa, kòman tout bagay? Tout bagay anfòm wi. E ou? Tout bagay byen. Kòman w te santi klèb la jodi a? M te wè l te bliye tout sa mesye a te di yo pou li antre nan dòmi. E mari m fè yo pou m, frè m fè yo pou paran m. E klèb la? Ki a ou? Anyen. Apre sa, ki pwojè ou gen avèk Santa la gen? Bon, mwen avèk Santa la, n ap bouje trè byen. Trè trè byen. E nou gen yon pwojè la, e n ap pran yon kontra pou 2 zan. 2 zan? Wi, n ap pran yon kontra pou 2 zan epi e n ap fin adapte nou byen apre pou nou pran jiska lenfini. Ou konprann? Nou jis fè sa yon fason e pou nou pa, jan moun yo konn di an tou, pou nou pa peche. Sa vle di se konsa ke depi moun yo renmen, fò yo marye avan yo fè plis eksperyans. Donk, nou te chwazi e rezone konsa pou nou pran yon kontra pou 2 zan, apre n ap pwolonje. Ok, m renmen sa. Ou konprann? Wi, se tou sa. Ok. Èske w panse moun ki pran kontra maryaj 1 an, 2 zan yo, Bondye konn marye sa yo? Bon, petèt m pa konnen. Men, Bondye ap wè reyalite a. Paske, yo fè m konnen ke depi ke w renmen avèk yon moun, depi ke ou poko mari, ou poko marye, gen de bagay ou pa ka fè. Men, si n ap evite pou n pa peche kont bagay sa yo. Epi, nou vle adapte nou plis tou. Ou anfòm, pè a? Bon, mesye, nou pa pi mal apre sa, non, men bon, nou la. Rezon ki fè m te pase bò la, paske mwen t ap pale avèk Deko, mwen se mennaj Deko. Epi m t ap pale avè l, li t ap eksplike m de yon lepè ki toujou chita bò. Wi, se mwen. Epi li te pale m de ou. M te chèche jwenn avè w, paske li te di m se gras avèk ou menm si ke li te arive di m tout sa li te di m yo. Dakò. Alelouya, Bondye, Jan Michel nan kase wi. Wi pitit mwen, Deko se timoun pa wè, se nan menm li leve, ou konprann? Men, li toujou pale m de ou, men mwen m pa konnen tou, li te di pou l fè m ansanm avèk ou. Tande pitit. Men, pitit mwen, Deko w ap gade a se timoun li ye wi, ankò wè se gwo zo l gen. Se gwo zo li gen konsa, ou ka wè w piti pase l, ou konn laj pase. Konprann sa m ap di w? Pase si w se yon timoun ki te leve andeyò, e m pa bezwen konnen w ap pi gran pase m. Konprann paske w ka nan yon kwen, li menm ou ka wè se gwo zo l gen. Jan w ap gade. Ou tande? E m te di pou l fè, pou l mennen w isi a, pou m pale ansanm avèk ou. Ou tande pitit mwen? E m konnen jèn fi. Mwen menm, mwen k ap pale la, mwen menm se yon ansyen, se yon ansyen, m pa bezwen di plis. Se yon ansyen m te ye, m fè anpil aksyon. Nan Pòtoprens tout se mwen. Ou konprann? Nan tout baz se mwen k ap jwe djaz, M ap frape yo tou. Ou konprann bagay? Se yon ansyen bay tout moun. Ou konprann? Epi, jan m ap esplike w la pitit mwen, m di fò l fè w vini. Tande? Men pitit mwen, isit, ou la wi pitit? Wi. Ah, mwen menm m konnen ke se de jèn fi lè w pale ansanm avèk yo, yo poko yo pa ka kraze yon ze. Yo pa ka kraze yon ze, men yo konn sa pou yo fè ansanm avèk. Ou la pitit? Wi. E Deko vre, Deko pale m de ou. Deko renmen w anpil wi. Deko renmen w anpil. E sa k fè m di fò l fè w vini. Men, ou vini vre pitit mwen. Men si yon jou, ou ta wè yon lòt jèn gason, yon lòt jèn bway, yon lòt rasta, hein, ki ta wè w, rasta ta apwoche w pou l pale ansanm avèk ou, pou l ap esplike w kijan li santi li santi l pou ou, èske w p ap kite Deko pitit mwen? Non, pè. M konnen Bondye konn reyalite a. An, ou mete Bondye nan bagay sa? M konnen marye se marye nèt, se sa Bondye konnen. Wi, men, nou oblije fè l paske se yon, pa, Bondye konnen, Bondye gentan wè tout bagay deja. Konprann? Bondye wè tout bagay. Sa, m pa dakò avè w. E apre, n ap marye pou tout tan. Non? Bon, kòman sa? Pran san w, pran tan w pou nou fè yon bon maryaj, epi jis pou Bondye konnen sa. Men, sè m, nou gentan planifye pou sa deja. Tèt chaje, bon m pa ka di anyen nan bagay sa non, m pa wè yon repons brèf m ka ba ou. M pral rejwenn avèk mari m pou l ka ban m yon ide pou mwen. Men, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm. Si ou ka konn se kouzin nou plis e ou ka konn konseye plis tou, m panse ke l ap ankò mye. Ou konprann? Paske deja nou gentan pale avèk sè m nan. Nou gentan konkli avèk sa. Jis pou nou fè l, sa vle di ke sè m sa ou konnen avèk frè m, n ap fè l epi nou wè kòman nou kapab viv lavi nou. Ok, m pral pale avèk mari m, men sa ou di m nan la, pa gen yon verite menm ladan. Men m ap tou sot di w sa yo di mwen. Ebyen dakò, m ap fè sa pou ou. Ok, di m te vin la menm, m ap rete. Ebyen ok. Ok sè. A demen sista. Ok. Paske dekwa li menm lang li an kijan lou. Paske si w kwaze ansanm avèk yon lòt moun, moun ap esplike w cheri nou anvi fè m fou, epi nou men dekwa li menm li pa konn bagay sa yo, dekwa li menm se pawòl gwo chore l ap pale, epi pawòl sa yo vin remoute w. Se sa k fò yo, ou konprann pitit? M panse ke depi ke w renmen avèk yon moun, ou renmen l. Wi, se sa. Sa ka rive Deko gwo sore. M panse si m renmen l, m ka ede l tou. Wi, se sa. Se pa sa ke moun nan pral di m nan ki pral enpòtan pou mwen. Moun nan ka di m li, men l pa enpòtan pou mwen. Kenpòt sa Deko di m, depi se pa bouch li sòti, pou mwen menm, se anpil bagay. M konprann sa w di a pitit mwen, m konprann sa w di a. Men pitit mwen, piga pita pi tris non. Jan w di m nan la. Paske w pale ansanm avèk mwen, ou di m ke ki bon jan w ap vle m. Wi, pè. M dakò ansanm avèk w pitit mwen, m dakò, m dakò sa. Paske jan w ap pale a prèske pa gen moun sa yo ankò. Wi, pè, m te kontan wè w. Epi mwen menm tou pitit. Paske n ap wè w ankò. Pa gen pwoblèm, m kontan wi, m kontan anpil wi pitit mwen. Pa gen pwoblèm pè a, m te kontan wè w. Se kòmsi se pitit mwen. Wi. Ou tande sa m di w? Wi. E mwen, se pa dènye fwa tou n ap wè. Pa dènye fwa, m panse ke n ap toujou wè. Wi, se sa. Dakò, pote w byen pè a. Ou menm tou pitit mwen. Dakò. Sa se dota sa m te panse li menm nan, se pa sa non. Li gen lè fè yon pwen wi. Paske jan ti dam nan di m la, wi, gade koze, gade m vle m pa mande l non ni, ah, m ap gentan fè yon nonm yon gwo zorye a ban m non ni. Oh, gade koze mesye. Oh, cheri, w ap dòmi? Cheri, oh, w ap fè m mal. Cheri, cheri, bagay yo vrèman konplike la menm nan. M ap fè maryaj kontra. Ki bagay maryaj kontra sa w ap vin pale m nan la? Bebe. Pa vin enève m la non. Jodi, cheri. Pa manyen m, pa manyen m. Bebe, m pa vle pou eksite sou mwen konsa. Ou dakò avè m? Dayè ou se madanm mwen. Si m vin di w yon bagay, ou sipoze tande m avèk sa w ap di la. Silans avèk bagay sa, m pa bezwen tande bagay sa nan zòrèy mwen. Santana e granmoun Santana ye wi. Ok bebe, ou sipoze relax, ou dakò avè m? Ekoute m byen sa m pral di w la. Tout bagay se nan lè pou fè. E se yon lè pou reyalize l tou. Si m vin di w bagay, fòk a tande, fòk a konprann mwen tou cheri. Pa sèlman se depi lè sa m ap di w bagay ou tande eksite sou mwen. Men li pa lojik bebe, li pa lojik. M pa bezwen antre nan bagay Santana, ok? Kouman sa, Santana pa di sa w ye? Jiska prezan m pa di sa. Depi w se frè m, li gon bagay l ap fè li di l, men fòk ou ka pale ak li Santana. Baby ban m di w, timoun de nos jours, wè depi yo gen lajan pa gen moun ki ka pale avèk yo. M pa nan pale avèk Santana. Kite Santana avèk jan l vle ye a kite l. Lotrejou m ap pale avè l la e men li mete nan vizaj mwen. E kòman w ta vle? Bebe, m panse ke Santana konprann mwen. Dakò avè m? Fò nou pale avèk Santana. Bon, de tout fason, m ap pale avèk manzè a pou m tande sa l ap di. Men, franchman, Santana pa ban m gou pou m kanpe pou m ap pale avè l. Cheri, m eseye konprann ou tande. Pale avèk Santana, petèt l ap konprann ou. Dakò avè m? Pa kòlè a k ap fè okenn relasyon mache. Dakò avè m? Pa eksite. Ok? Kite m fè yon ti dòmi nan wi. Pa gen pwoblèm non cheri. M ap monte sou galeri a la cheri.